Monchè, e pa ou menm manbo a? Wi, sa k pase? Sa vle di e lè w pran lajan m yo w ap vin, ou vin chita la w ap pran plezi w la. Sa vle di kounya la m vin kote w pou fè yon travay pou mwen epi kounya ou voye m al yon kote m pa jwenn anyen? Hein? Wè si pa pou Bondye m fizye w wi menn, m t ap tou fizye w wi. M pa t ap kapab. Ak fè m pa t ap kapab la? Ak fè m pa t ap kapab la? M pa t ka fizye w? Bon, bon, w ap fè yon travay pou mwen. Ou fè yon travay pou mwen, ou voye m yon kote mèt la menn pou m al dèyè yon moun mèt la pou m tire l epi m pa ka jwenn moun nan. E ou m ta pase nan plas li wi menn. M ap depanse lajan m menn, lajan pa fèt nan lib. M p ap aji menm jan avè w paske m wè se emosyon k fè w aji konsa. Desann tansyon ann pale, sa k pase? Sa m te voye w al fè a li pa rezoud. Manbo, ou voye m yon kote. Lè m rive, m al dèyè moun nan m pa jwenn pèsonn. Menm yon chat m pa jwenn. Bon menm ke m te jwenn yon chat la a m t ap fizye l. Men m pa jwenn, m pa jwenn anyen menm. Tande, tande, tande cheri, tande. Ou te vin kote yon espri, li te fè yon travay pou ou. Mwen menm, mwen menm mwen pa espri. Mwen se yon chè imen menm jan ansanm avèk ou. Donk si sa pa mache, ou ap gen devwa pou vin lakay mwen, kote w te jwenn mwen an, epi pou m rerele dyab la pou ou, epi pou n wè ki sa k pase, èske pa gon bagay ki kwoche. Ebyen m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm non, m pa gen pwoblèm mwen menm. M ap vin kot dyab la. Men si dyab la fè menm tenten an toujou, menm dyab la m ap met bal nan bouda l. M pa bezwen ba w manti, menm dyab la m ap met bal nan bouda l. Gen pwoblèm podyab, li gen pwoblèm. E ri m oblije ri l wi. Emosyon k fè l aji konsa, li gen pwoblèm. Francesca! M pale w. Yo sak gen pa nan ekip. Yo poze m afè ou konnen menn. Kote w sot la e pa valiz menn. Monchè lekòl la m sòti la papa menn. Ah monchè ou konnen menn. Depi kèk jou la menn gon nèg map veye pou yon zanmi m la menn ki fè yon derespektan. Kòmsi menn, ou pa m chache anyen pou fè menn chita bò lari a fè viradòt bagay. Ah ou konnen menn misye fè yon derespektan menn. Bon si misye pase la m ka tout tire l pou patnè m nan. Yo wè nan kisa w met tèt ou kounya pou wap veye met yo al dòmi nan. Yo. Ah ou konnen mwen m pa annafè non menn men nèg la menn pran madan nèg la menn pandan nèg la ap travay tout jounen ou konnen mwen renmen sa m fè fimen bwè kleren veye moun pou tiye pou moun menn mwen konsa m viv menn. Yo m swete w jere sa menn ki nèg li ye menm menn? Monchè yon patnè misye tou a yon ti berè nwa nan tèt li. Fon ti chita non, e pa baz mwen ye, chita. Wi. Ey, sak pase? Apa m pa janm wè w? M la. Depi lè an mwen m pa janm wè w, ou lage m. Ou wè e vini m ap vini. Epi, sa w regle? Anyen menm. M gon bagay pou m di w, m pa vle w fache non. Kisa li la? Ah, w ap fache. Paske se yon moun ou renmen fache, w ap fache. Mwen fache? Wi. Sa w fè m, m ta fache de li. Bon, avan yè ou toke tèt mwen avan yè. M pa konn pou kisa. M pa t konn pou kisa, w pa t wè sa w te fè tou? Ah, m pa t fè anyen ki mal. Ah, ban m di w sa m ap di w la. Ou pa janm pale avèk patnè a? Non, depi lè w te fin fè sou moun ou an. Ou pa janm pale avè l? Non. Se yon bon nèg li ye. Yon bon nèg misye ye. Sa k fè w di l bon nèg la? Ah, paske m wè l bon nèg. Wè, ou konn sa w fè? Si w pa janm pale avèk misye, m ap pran w mennen ba li. Sa k pase w la? Mezanmi m wi, m di w sa deja wi. Sa k pase w la? E kwè avan yè lè n t ap pran te vini ale m nan men l. Wè misye. Bat pou wè m te toke tèt ou, bat pou m pa retire tout sa k nan tèt ou yo, tande. Poukisa? Poukisa, kisa tout? Wè ban m di w. Men sa w ap fè. M ap pran w mennen bay misye. Paske wè misye, se bon nèg li ye. Avan yè, m pa ba w manti. Avan yè m kwaze ansanm avè l, li mande pou ou. Wi, kote l mande pou ou. Zen sa l merite ni Rodeline, ni Christoo. Kòman sa? Sa w di la? Li, Kòman sa? W ap pran m pote ba li. Bon nèg la. Sa boule manman la kounya. M tèlman gen bagay pou m jere. E pa de nèg pou m ban m la. Si w gen la, si w gen lajan sou w la, ke w ban m yon ti lajan pito. Tèlman m gen bagay pou m regle. Wè, pa pale m de bagay sa. Pou sa w te rele m nan? Nan wout mwen m ta prale. Ban m di w yon A mwen m te defwen. Yon bo ti gason konsa. Non men kit li te bo, kit li te lèd, m pa bezwen l ankò, m pa manyen m. Bon depi m fè sou moun ou, ou mwen, oh Francesca ann ale m pa menm konn, m pa konnen, m pa konnen l non, m pa konnen l ankò. Ou wè ou pa janm vle kite m pale. M pale non. Yon bon gason konsa, li chwazi pale ansanm avè m, e zanmi m ye. Se vre se vre a premyè vi m pa t renmen l men kounya. Li ba w 5 dola? Oubyen l ba w yon ti kou parèt? Visye. Ak gwosè tèt ou. Leve la kolonn, ale. Ale. An ou pouse m pote Ale, ale. M ap pran m pote ba li. Bon, pa pran m pote ba li. Wè, kounya, m kay manbo w bat pou m pa fè w tounen yon bèf, tande. Ale. Oh, w ap manje m, oh, w ap ban m kou. Si m te jwenn yon wòch. Li pa gen lòt bagay ankò kòmsi apre bwè nwa. Ah, misye souvan a bout pantalon. Men misye gon pantalon. Ou ta. Monchè men, ou wè m ap pale avè w la men. M santi se misye pou m ta tou wè la. Depi maten m poko fimen tou men. Ban m 10 dola sou ou non, pa gen. Kòmsi ou kite sa w pale a ou, yow, ban m di w, piga edike non men. Bon, m pa konn non l non. Men misye tou a bere, nèg m ap di w la. Bon, antouka frè, yo, m pa ka fè anyen pou ou men. Ban m al dèyè yon jwenn non, sa w pa gen anyen monchè men. Yo pito chache yon bagay ou fè men, olye sa. Oh, sa w ap di la men? Oh, ou pa respekte moun men. E patnè m ou ye, wè si e pa patnè m ou ye men. Wè si e pa patnè m ou ye men. Ou te ka fè tèt ou wi men. Ok frè m, kòm sa ka bon pou ou. Oh, e patnè m ou ye men, oh, epi kounya la w ap bay men. Antouka men, m pa prete men. Anben ok. Si w ta kwaze misye sou wout ou, wa ban m bri men. Yo, m pa ka di w anyen frè m, e lekòl pa. Anben ok baz. Se ap di w chache travay pou w fè bagay men e konsa m viv men m gentan nan yon bagay men èske m ka kite l. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kòman ou ye? Tande non, enfòmasyon m ap mande w la, m pa konnen pou moun m ap mande w, m pa konn si w konn moun nan. Enfòmasyon de kiyès? Ban m fout chak la, m pa konn si sa ap deranje w. On ti patnè m ap mande w, m pa konn si w konn misye. Kiyès? Se yon ti patnè gade ki gen toujou gen yon bere nan tèt li. Misye yon ti jan wo. Gen bere. M pa konn sa w di a. GK li rele, GK. GK. Ou ka konnen l wi, reflechi byen pou w wè. Ok, kounye a m wè kiyès ou di a. Wè yon kout li mwen. M pa wè l non. Ou si sa w di an? Si w konnen l silvouplè fè mwen jwenn misye non. Ok. Li li gen yon gran frè l? Vwala. Bon ok, men mennaj li tou ap chèche l yo pa ka jwenn li tou non. Ou pa konn kote l ye? M pa konn kote l ye. Silvouplè, si w konn kote a, pa anyen m pral fè l non. Jis montre m ni sèl, montre m kote l ye a, m pral kote l. O mesye, m di w m pa konn kote l ye. M pa konn kote l ye. Epi tou, w pa sa w ye pou li? Zanmi l mwen ye. Zanmi l? M pa konn kote l ye. Ou mèt fè m konfyans. M pa konn kote jenòm nan ye mesye. Li gen mennaj li, li gen madanm li. Mennaj lan pa wè l, madanm nan pa wè l. Kòman l gen mennaj li gen madanm li? E swiv kwè m pa wè pou sa l ta fè paske depi l non sèl grenn soulye. Li gen ni mennaj ni madanm. Shit, li ka misye nan mawon li ye non mesye. Wè, se sa m di w. Madanm li se kay zanmi m nan. Ah men si ki zanmi w, paske w pa konnen l, ou pa konn kote lokal li ye silvouplè. Madanm li se zanmi m, men mwen tou m a la rechèch tou pou ansanm avèk madanm li. M pa wè l ni m pa janm wè l. M gen pral kouri sou mwa la, depi nou pa janm wè l wi, pa janm wè l. M pa konn sa k pase l, m pa konn si se mouri l mouri. M pa konn, m pa konn si l vivan, m pa konn si l mouri, m pa ka di w anyen de li. Wè kounye a ou wè w jwenn mwen la, yon zanmi m gen ki sot fè m pale, lè w vini w jwenn mwen tèt atè, ou nève la, ou gen bon chans ou wè m pa la ankò. Bon m di w pa konnen li di m pa rete non. Ebyen ok. M kontinye chèche l. Menm si m ta konn kote l te ye, m pa t ap fè w konfyans pou m ta mennen w kote l ye. Men se pa mal mwen pral fè l non. Menm si sa. Antouka kòm ou pa konnen tou, so m p ap rete. Bay vag, dakò. Bon maten tout tonton. Sa wap di m la. Bon e nou tou lè de kap chache tonton an mande m kot tonton. Dat li sòti lakay la li pa rantre, menm rele li pa rele m menm nan yon jou. Epi ou te gon bagay avè l? Non, jis konnen. Li te vin lakay la, m te yon ti jan mal akeyi l, genlè sa fè li te fache pou sa, sa fè l pa vini. Men depi jou sa, prèske pral gen 22 jou, m pa wè l. Bon men ap m chache l la, m pa jwenn l. Oh, gade jan zòn nan bèl. Wi, premye fwa w vin bò isi a? Oh, premye fwa m fè wout sa yo. M konnen m konn mache. Wout la bèl. Bon, gen kèk pi bèl toujou. Ah, solèy la twò cho. M ta al gade, men solèy la twò cho. Se solèy la cho. Pa ti cho non, gade. tèt mwen la tèlman ap fè m mal. Solèy la chita nan fotèy mwen wi. Eh talè, yon fason te fè bagay la. Ah m poko non, ou konnen m t ap jere yon bagay avan m te fè l. Sa k rete pou w pa fè l la toujou? Non, m t ap jere yon bagay apre sa pou m te fè l. Apre sa, pou nou ka vini di manbo a sesi, manbo a sela. Non, e pa vre, mwen ki bay reta paske m t ap jere yon bagay. Ou konnen, pou jere bagay sa yo fò w gen ti mwayen. Si w kite l gentan gen plis tan. Non. L ap twò, l ap mal pou rache l anndan vant li wi. Non, sa p ap pran anpil tan non paske ale m ale la, m pral tou fè sa m ap fè. Anben ok. Paske m pa janm wè l tou non. Fò m chache wè l wi. Ou pa al lakay li a? M pa ale. Kay moun konsa sa m pèdi. Moun konsa sa m pèdi lakay li. Ou al wè l wi. Kiyès sa? Zanmi. Depi lè w te fin esplike m bagay la, m pa zanmi l non mwen menm. Ou pa janm wè l? M pa janm ni pale nan telefòn, ni pale fas a fas. Mwen m bouke chèche mwen. Ebyen matant nou pa ka kite tout moun pèdi non, nou gen 3 jou depi n ap chèche, n ap kontinye chèche. Mwen m bouke mwen menm. Jodi a fè 3 jou depi m ap chèche l m pa ka jwenn li. Sèt fwa si ou k prale pou kò w. Matant men tonton m. Bon, pitit fi m kòman w ye? M pa si mal. Tèt chaje, kote matant ou? Men ni, chache m ap chèche w wi. Oh oh. Bebe ou serye la? Plis ke serye, chéri. Kòman plis ke serye? Jodi a fè 3 jou depi n ap chèche w wi. Ah non, men gon yon rezon paske m rive nan kay la dènyeman, jan m wè w akeyi m nan cheri, sa pa t fè m byen menm. Se sa k fè w wè m sòti, m fè tout tan sa nan lari, ou konprann? Kote w te ye lè konsa? Ah m nan lari a la. Bon tonton, kote w te ye? Depi dat m ap chèche w. Ah m la m poze m. Ou gen zam kounya a? Ah wi cheri, ou konprann? Pa gen jwèt nan bagay yo la non menn. M pa twò la e sa t ap fè? Ya, pa gen jwèt nan bagay yo, ou konprann? Gen bagay nan menm kounya. Kilè kote w jwenn a zam sa? Ou konnen, m pa ka ap mache nan lari a menn, m ap mache tout lè epi ou konn peyi a pa bon. Fò m gen bagay nan menm pou m defann tèt mwen. Kòman nou ye menm? Deniz, kòman w ye pitit fi m? M pa fi mal non. Bon dènyeman m pase nan kay la, m ap mande pou ou, yo di m ou t al lekòl. Sa w ap regle a lekòl la menm? Kòman w ap bouje? M ap byen bouje a lekòl la wi. Hein? M ap byen bouje avè l. Ah, wè si w pase, fwa sa m pa bezwen ba w manti, m ap pote yon sipriz pou ou. Konprann? M ap ba w yon sipriz, men fò w fè kè m kontan. Men w konnen sa byen fè m mal pou jan m te wè w zanmi avèk Rodeline li fò sa. Se la wi. Ou wè e la yo di w pou pa fè zanmi konfyans paske l te toujou konn ap di m apre mwen menm li konn esplike afè l se ou menm gad sa l fè w. Ou wè jan l t ap di m pou m fòse renmen a jenòm nan gen pou wè tou mwen menm li te ka fè m pi mal. Konsa tou l te ka pa fè w. Bon mwen mwen mennen w kot manbo a sèt fwa si m t ap fè l tounen yon gwo manman bèf. Ou t ap gen kè a? Pa gen kè a, m t ap fè l tounen yon gwo manman. Men manbo a pral danse la wi. M t ap fè l tounen yon gwo manman bèf. Kilè l ap danse? Manbo a gen pou l danse la wi. M ap vin vizite li. Oh, depi w vle. M t ap fè l tounen yon gwo manman bèf wi. Depi e mwen l te fè sa, m t ap fè l tounen yon gwo manman bèf pou n touye. Kòm sa, e mwen l fè l. Sa gentan pase. N ap kontinye wout la. Ah non, non. Solèy la cho wi. Enben, n ap ret la. Ann ale. Nou pa ka ret la non. Oh Jezi kote marim gen zam sa piga e mennaj mwen al touye non Jezi papa M gen kelke jou m pa wèl e li menm ankò m gen kelke jou m pa wèl vini l vini la on zam oh Jezi di yon mo pou mwen non. Anna baby konbyen moun ou touye a zam sa? Ah bon Sa son kesyon ou poze m la ki yon ti jan difisil a reponn wi. Sa k fè l difisil? Ah li plis ke difisil paske m pa ka di w konbyen moun m touye avè l. Fò w di m paske mari m ou ye. Non men pa bliye sonje m te di w sa. Mwen pa yon tiyè, men nenpòt moun ki vle m, ki vle fè m pèdi w, ba l tèt. Men kiyès ki pral ki pral pran m lanmou? Ah bon, m pa konnen, paske se fi w ye, paske fi se mont a pil li ye, li chanje a tou moman. Ou wè m chanje ansanm avè w? Ah bon, Jan m wè w te akeyi m nan kay la dènyeman la ou chanje konplètman chéri. E pa konsa bagay yo te ye. Ya, m ka padone w. Men pa bliye mwen menm lè m te rive nan kay la, m M ap ba w love, se pa konsa bagay la te konn ye dans un premier temps. Ou konprann? Wi, ka pase, li jis ka santre sou sa. Bon, ebyen pa gen pwoblèm non cheri. Men m ta konseye zam sa remèt li. Non, m pap ka remèt zam nan paske pou le moman se vi m li ye. Ou konprann? Sa k fè e vi w li ye? E pa mwen k vi w ankò? Ou se vi m cheri, men zam nan. Fò w remèt li. Li se vi m paske lè m ap mache nan lari an, fò m defann tèt mwen. Cheri, tout bagay fini, dakò?